Bon nouvèl pou Ayiti. Gen yon entènèt pwisan ki debake nan peyi a. Nou t ap gade endividi sa la, nou konnen misye se nèg ki pi rich nan mond lan, misye rele Elon Musk. Byen, misye ap founi entènèt Ayiti, Starlink. So, franchman, se bagay lòt level nèt. Ebyen, ann gade kondisyon pou si ke ou Ayiti, ou bezwen jwenn entènèt sa a. Pase entènèt sa ap founi pa satelit. Annik se enstale bay, ok, ann ale. Premyèman, yo di konsa ke w ap bezwen 500 dola ameriken pou ekipman yo, epi w ap peye 50 dola pou sèvis la pa mwa. Sa vle di pou gen entènèt Starlink lan, e 50 dola pa mwa. Ann ale, gen yon enfòmasyon toujou. So, kisa w ap bezwen menm? Ebyen, antrepriz la rele SpaceX. Ebyen, li founi w sèvis koneksyon an bidireksyonèl avèk entènèt satelit, epi w ap bezwen yon antèn parabolik ansanm avèk yon woutè Wi-Fi avèk yon alimantasyon elektrik, epi w ap jwenn sipò Starlink. So, sa se vrèman enpòtan. So, kòm m te di, vo 500 dola deja, ebyen yo vin ajoute yon frè de livrezon, w ap bezwen 22 dola ameriken. Ebyen, delè livrezon an se li estime a yon semèn oubyen 2 semèn, w ap jwenn tout bagay ou klè, enstale lakay ou, tout afè w kòrèk. So, sa li vrèman enpòtan. Epi tou, vitès entènèt la li menm, se 100 Mbps. Sa vrèman enpòtan, yon entènèt ki vrèman rapid. So, ou kapab benefisye 30 jou eseye. Ou kapab eseye pou 30 jou avèk yon tarif de 50 dola ameriken pa mwa.